Bonjou, bonswa entènèt, sa depan de lè w ap gade videyo a. Kòm abitid, ou sou Fred Production, chanèl ki toujou pote konesans pou ou. Jodi a, se ak anpil plezi mwen pote yon videyo pou ou kote ke mwen vin montre ou kòman ke ou kapab reset yon Infinix. Lè w ap gade telefòn sa, w ap wè li gen resanblans avèk Tecno 2024 la, men yo pa menm telefòn. Telefòn sa li menm li gen yon kòd sou li ke m pa konnen, ebyen mwen pral reset li jis pou m montre kòman ke ou kapab retire ID a, men m ap montre ou avan kòman ke ou ka reset li paske li pa fasil menm jan avèk lòt yo. E jan n gade la, telefòn mwen an li bloke, wè li bloke. Ebyen la, kisa m ap fè? Mwen ap fèmen telefòn nan dabò pou m kapab pase nan pwosesis la. Wè. Ok. Ok. Apre mwen fin asire ke telefòn mwen an li fèmen konplèt, kisa m ap fè? Mwen pral reset telefòn nan, mwen ap itilize bouton power avèk bouton volume anba a. Sa ke ou desann volume nan, se yo m ap itilize pou m reset telefòn nan. Se bouton ke ou ouvri telefòn nan avèk bouton ke ou bese volume nan. Men kisa m ap fè? Premyèman, mwen ap presyone bouton mwen ouvè telefòn nan. Mwen ap presyone bouton an. Mwen konte 1, 2, 3, 4 segonn epi mwen presyone bouton volume plus la. Gade byen, swiv byen. Mwen presyone 1, 2, 3, 4. Wè la, kou Phoenix la parèt, mwen leve men m sou bouton volume e sou bouton ke mwen ouvri telefòn nan, epi mwen presyone sou bouton volume mwens nan. Wè la, li deja afiche tablo kote ke m ka reset telefòn nan la. Gade byen. Ebyen, lè m rive la pou m reset telefòn mwen, kisa m ap fè? Mwen ap desann anba nan opsyon sa ki se Factory Data Reset. Wè, mwen itilize bouton volume anba, Factory Data Reset. Wè, mwen rive la. Factory Data Reset. Mwen, kounye lè m rive la, mwen peze bouton power a. Epi la, wè l montre opsyon sa, mwen desann nan sa pi ba, mwen di wi, m aksepte, m ap reset factory, mwen ap reset telefòn nan. Wè la, mwen peze sou li. Apre yon ti tan, li moute sistèm nan ankò. La, m peze sou bouton volume plus la. Sou bouton volume, sou bouton mwen ouvri telefòn nan. Gade byen, wè la, mwen peze sou li. Ok, la telefòn mwen an, li reset. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, kite yon like, ban yon kòmantè, ou menm tou ki poko abòne, abòne, pataje videyo nou yo, se sèl nan fason sa ke ou ka ede nou. Mèsi, se te yon plezi pou Fred Production te avèk ou.